klere menm. Jan w ap gade pa m nan la pi klere toujou. Epi w ap souse piwiliz la. And lè w ap souse l, se kòmsi se berejèn nèg la w ap souse. Tololo, men pwen konn li, tololo, men pwen konn li, tololo, men pwen. Hello guys, kòman nou ye? Se zanmi pa w ankò Pwen Konn Li ki antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Yeah! Woo! M eksite timoun, mwen vrèman eksite pou m pataje videyo sa ansanm avèk nou. Ok? So, avan menm mwen kòmanse avèk videyo sa, m ap di tout zanmi, fanmi ki pran swen, ki pran tan yo pou yo abòne ansanm avèk chanèl la, m ap di nou yon gran mèsi. Pwen Konn Li renmen nou anpil. Kontinye abòne, kontinye share, kontinye pataje videyo yo pou nou silvouplè. Donk, pou nou kapab grandi ansanm, ok? So, videyo sa se yon tag ke mwen kreye, ok? Yon tag ke mwen kreye, men avan, se yon sèl moun m ap tag nan videyo a. Li menm si l vle tag yon lòt moun, li ka tag yon lòt moun. E ou menm tou, si ou wè li enteresan, ou gen kèk bagay ou ta renmen ajoute nan sa m pral di yo, ou kapab jis fè videyo a pou ajoute l, ok? So, pou nou kòmanse nan videyo a, non, ban m tag Fafou avan, ok? Moun m ap tag lan se Fafou Noreston. Ou menm ki poko gen Fafou Noreston, m ap ekri l pou ou, m ap ekri non an pou ou, pou ou kapab al abòne ansanm avèk li. Ok, se yon ti fi ki pa pè moun, ki pa menm jan avè m. Nou wè m la, m yon ti jan, you know, kwense, li menm li pa kwense. Jan bagay la ye a, se konsa l lage l. Si nou bezwen tande vrè rezon an, se kay Fafou pou n ale. But, fò nou tande pa m yo. Ok? Fò nou tande pa m yo. Paske rezon pa m nan, se pa li menm Fafou gen. Ok? Sa Fafou gen an, se pa li menm mwen gen. Donk, se sa k fè toujou, ou sipoze toujou sou tou de chanèl sa yo. Ok. Premye bagay ke ou kapab fè, avan tou pou m kòmanse, mwen fè videyo sa paske m konnen gen anpil nan nou menm fi ki pa renmen lè nou anvi fè bagay, nou pa jis ale kot patnè nou an pou nou di, cheri, m anvi fè bagay, vin met sik sou bonbon m, ok? M konnen ke nou pa konsa, gen anpil nan nou ki pa konsa. Ebyen, men solisyon an. Men kòman ou ka fè lè ke ou sou sa and then patnè w lan pa sou sa. Men kisa w ka fè. Ok. Premye bagay ke w ka fè, se lè ke nou fin benyen, nenpòt lè li ye a, ok? Nenpòt lè li ye a, laswè, lannwit, lajounen, nenpòt lè li ye a, ou kapab fè sa. Pandan ke ou fin benyen, ou kouche ansanm avèk mari w, mennaj ou, sou yon kabann, and then, ou mete yon bèl ti kilòt sou ou, byen santi bon, byen bagay, ou gade ou anfòm. Epi ou mete yon bèl ti kilòt, epi ou bay mari an do, ou pran ti dèyè w devan mennaj lan, mari an, ok? Epi ou kòmanse ap fwote, w ap fwote, w ap fwote. Kisa w ap fwote a? Ou pa gen anyen k ap grate w, kisa w ap fwote a? Hein? Si jènjan sa, gen jènjan nan li menm, l ap gentan konnen kisa w bezwen, ki dèyè kisa w ye, ok? Dezyèm bagay ke ou kapab fè, se lè ke w al benyen ou nan yon douch epi ou pran pòz ke savon an tonbe, ok? Lè savon sa a tonbe, ban m di w, ou pa janm ka ap, ou konnen lè w ap bat pou pran savon, ou pa ka pran l paske savon an glise, ou pa ka pran l. Manti wi. Hey! Manti wi! Gade, w ap bese, w ap bese, w ap bese pou pran savon an, tèt dèyè w kanpe anlè. Ou konprann? Ou pa bezwen gen gwo mouda, bèl fòm, sesi, sela. Bon, se pa sa gason an bezwen vre. Se pa sa ki enterese gason an vre, ok? Ou just bese, w ap pran savon an, epi sa w tande a la de. Paske gen gason depi l wè bagay la, tèt li p ap pa vire. Tèt li p ap pa vire. L ap vire lanvè. Sa w tande a la, tèt li kòmanse vire, sa w tande, bla. Epi sa w tande a la, baton. Lòt bagay ankò ke ou ka fè, se lè ke ou gon bagay ki pèdi nan chanm nan. Ou pa gen anyen pèdi vre non, ok? Ou just mete yon bèl chemiz de nuit, kòmsi chemiz de nuit ki dekòlte, ki dekòlte, bay devègonde yo, ok? Sa ki vin avèk ti tanga yo, èske nou konprann? Ok, ou mete youn ladan yo. Gade, lè w mete ti bagay sa yo, ou konnen tout kò w, tout kò w parèt, ou konprann? Epi li rive, li pa rive anba nèt, li sou tèt dèyè w. Lè w met tanga, tanga a parèt, ok? Epi w mete l sou ou, epi ou gon bagay w ap chache nan chanm nan, ou pa janm ka jwenn li. E lè w ap chache l, ou pa chache l pou w ap bese, pou w ap bay, non. Lè w bese, ou pike tèt ou anlè, epi ou pike tèt dèyè w anlè, I mean. Ou pike tèt dèyè w anlè, epi sa w tande a la, W ap wè nèg la ap di, cheri, ban m ede w chache, kisa w ap chache la? Kisa w ap chache la? Epi w t manti, wi. Lòlòji kòmanse vire. Ou konprann? Lè w kòmanse bon, lè moun yo kòmanse bwè, tèt yo kòmanse vire, se konsa. Se konsa yo kòmanse fè l. Lòt bagay ankò ke yo ka fè, ou konprann? Se fè n ap fè. Ou wè jan ti tèt bouch mwen klere la? Ay, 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 pitan. Ou pran pirili. Donk, tout konn, èske ou pa konn souse pirili? Enben, si ou poko konn souse pirili, madanm, al chache yon pirili pou aprann souse pirili, paske li gen enpòtans li, cheri. Yes! M pral ba ou. Enben, ok. W ap pran pirili sa a, ok, yon bèl pirili wouj. Ou pran l, epi ou fè bouch ou byen klere konsa, ok, pi klere menm. Jan w ap gade pa m nan la, pi klere toujou, epi w ap souse pirili sa a. Ene lè w ap souse l, se kòmsi se berejèn nèg la w ap souse. Epi w ap gade nèg la, w ap fè l je dous. Hey! Pitanm! Ou pa mande m kont. Si nèg sa kite w ale konsa, ou konn nèg sa pa gen gason nan gason l. Kwè m si w vle. Ou mèt al eseye. Kwè m si w vle, ou mèt al eseye. Lòt bagay ankò ke ou ka fè. Ki se dènye bagay la. M ap tounen. Yes, guys, jan m di nou an, dènye bagay ke ou ka fè a, pou fè nèg sa vin sou sa ki pa t sou sa, ok? Pandan ke w ap benyen avè l, kisa w konn w di l? Èske n ap tande m? Ok. Pandan w ap benyen konsa, w ap benyen, benyen, n ap benyen, nou tout ap benyen. Epi w jis mande l pou l fè twalèt ou pou ou. Èske w konprann sa m di w la? Èske w janm ouvè bouch ou pou w di nèg la w anvi fè bagay la? Non! Ou pa di l sa. But, si l konnen kiyès li ye, kisa w bezwen an, ki moun ou ye, ou konprann? L ap deja konnen kisa w bezwen. Ou pa bezwen di cheri m anvi fè bagay, but l ap gentan konn kisa w bezwen. Èske w konprann? Pandan l ap fè twalèt la, pandan l ap fè twalèt ou pou ou a nan. Hey! Ebyen, jan m di nou guys, al abòne. Al abòne avèk chanèl Fafounou Restaurant. E ou menm ki te renmen videyo sa, pa bliye pataje l, like, kòmante pou di m kisa w te plis renmen nan ti tèt videyo sa. Ok, si w bezwen plis videyo konsa toujou, pa bliye kontakte m sou Annie Hilaire. Epi w ap kapab jwenn mwen sou Facebook pou di m men ki videyo w ta renmen m fè pou ou, ok? So, bye mes amours. Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Kontinye fè travay la mache. Yes! Bye!